Jou ki te vandredi 5 fevriye a, yon gwoup moun ak zam ki te gen pou laplipa inifòm lapolis sou yo, ki te sou moto, simen latwoublay nan zòn Dèlma, Petyonvil, Kanapevè, anba lavil la. Gwoup moun sa yo sou ènyèm sòti yo. E sa fè ènyèm fwa tou, y ap simen panik nan kapital la. Yo reklame yo de lapolis la. Men nou konnen anpil nan yo se devyan ki ap travay pou fòs antidemokratik yo ki kwè nan vyolans, ki panse yo ka destabilize fòs repiblikèn yo. Konpòtman anachis sa yo, atitid yo, nètman diferan de sa ki enkilke kòm valè ak ajan polis yo. Moun ki polisye yo, lè nou wè yo, nou konnen yo, paske yo met lòd, yo pwoteje, yo sèvi. Lè nou wè yon polisye, nou santi n an sekirite. Alòske, lè sitwayen yo wè yon moun sa yo, se kouri yo kouri, se lapèrèz, se kè kase, paske se vyolans y ap fè. Mwen menm, kòm minis jistis ak sekirite piblik peyi a, mwen vle prezante senpati m ak fanmi vanyan polisye Patrick Anozar ki tonbe yè swa nan batay kont tèworis, kont ènmi chanjman ki pran zam kont peyi a. M ap di fanmi ak frè dam patriyòt konvenki sa, ke san l p ap koule pou gremesi. Lapolis ak pakè ki sou kont mwen deja resevwa bon jan enstriksyon pou yo trake gwoup tèworis sa yo ki fè alyans ak fòs fè nwa pou detwi peyi a. Moun k ap fè zak tèworis, se de kote y ale, nan prizon ou nan simityè. Gwo kout chapo pou reyaksyon rapid wo kòmandman lapolis la yè swa pou kontre zak ènmi nasyon sa yo. Se vijilans yo ak detèminasyon yo ki fè jodi a kèk grenn nan anachis sa yo tonbe e gen nan yo ki deja anba kòd. M ap eksprime fyète m ak polisye yo ki te kanpe goumen ak vakabon sa yo. Kontinye goumen! Kontinye kanpe goumen anfas bandi tout plim, tout plimay. Goumen avèk yo san krent. M kanpe fèm dèyè nou. M p ap aksepte okenn jij, okenn kòmisè gouvènman fè n abi pandan n ap riske vi nou pou nou mete lòd nan dezòd. Mwen avèk nou. Leta kanpe dèyè nou. Yon moun ki asasinen yon polisye, se lagè li deklare Leta ak pèp la. Mwen di l ankò, yon moun ki asasinen yon polisye, se lagè li deklare Leta ak pèp la. M ap pwofite di tout Ayisyen ki nan tout peyi a ke Leta kanpe fèm pou lòd ak sekirite tabli nan kat kwen peyi a. M ap di tout moun k ap planifye vyolans pou tante ranvèse yon pouvwa demokratik e konstitisyonèl ke se byen konte, mal kalkile, paske lapolis ak lajistis ap tann yo de pye fèm. Tout anachis ki di yo se polisye, rete trankil, paske pèsòn pa ka goumen ak Leta. E mesaj la klè. Mesaj la klè, yo pa konn nan tete lang, ni nan pase men nan kou bandi, vagabon kriminèl. N ap rive sou yo. E n ap rive sou ou k ap sipòte yo, k ap finanse yo. E se si, kèlkeswa moun ou ye a, pouvwa ki la jodi a p ap janm fè bak devan anachis. A bon entendeur,. Salut!